koze papa. Bon dimanch, bon dimanch. Kisa siksè on moun gen pou wè a pa ou? Kisa siksè Irène gen pou wè avèk pa ou? Moun ki gen pouvwa, ki konn kijan ki pou retire moun nan mizè, nan kalamite, nan tray, nan soufrans, pou ki mete w pi wo, ki pou fè w fè siksè, moun ki gen pouvwa sa a, li rele Letènèl dèzame. Ou pa konn konbyen tan li te pran m nan wout. Ou pa konn konbyen tan mwen fè nan liy ap tann. Ou pa konn konbyen soufri m soufri, ou pa konn konbyen kriye mwen kriye leswa lè m ap dòmi. Se zòrye m pou ki ta di w kijan m mouye l. Lè m nan douch m ap benyen. Se twalèt la pou ki ta di w kijan dlo nan zye m anvayi l. Ou p ap konnen. E m pa gen bouch, m pa gen laj pou m ta esplike w tou. Ou konn konbyen tan m te fè nan wout ap soufri? Jounen jodi a, si Bondye li menm nan amou an li gen pou nou, pou mwen, pou ou, pou nou tout, paske nou tout se pitit li, nan amou li gen pou nou, li di Abraram di sètase, fanm sa soufri twòp, fanm sa kriye twòp, fanm sa priye m twòp, li lè li tan pou priyè l egzose. Si w bezwen gen pwoblèm, al gen pwoblèm a Jezikri, paske se li menm k ap fè mirak nan vi m. Mwen la, m pa anpeche moun manje e m pa anpeche moun twalèt non pli. Ou fè siksè, m kontan pou ou. W ap byen mennen, m kontan pou ou. W ap byen pase, m kontan pou ou. Paske m gon kè ki pur. Bon, si m ka ede w menm, m ap ede w met sou li. M ap priye pou ou, pou w toujou rete wo, pou w pa janm desann. Paske soufrans pa dous. Mizè pa dous. Kalamite pa dous. Razè pa dous. San lajan, nou pa ka fonksyone. Malgre anpil nan nou di lajan sesi, lajan sela. Men san li, nou pa ka fonksyone. Nou p ap manje, nou p ap bwè san li. Nou p ap abiye. Poukisa siksè pa m anmède w? Poukisa w ap priye pou m tonbe? Lèse m di w yon bagay. Facebook la se yon gwo platfòm li ye. E tankou yon gwo gato, yon gwo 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 gato. Kote ke tout moun ka vini pou yon ti tranch, pou yon ti tranch, pou yon ti tranch. Facebook la yon gwo platfòm kote ke nou tout ka ouvè lekò, nou tout ka vini itilize tan nou sou Facebook pou nou jwenn sa k pozitif. Ou menm ki chèche monte sou Facebook pou bagay negatif, pou zen, pou tripotay, pou pale moun mal, pou gade kijan moun ap viv, ou pa itilize tan pa w la pou fè yon bagay pozitif avè l, yon bagay ki ka itil ou, sa se biznis pa w. Si yon lòt ap fè siksè, pa anpeche l. Pa fè kout dwèt sou li. Pou nou chita la, nou anpeche m viv. Sila yo ki te konn ap manje, ki te konn ap bwè avè m, sila yo k ap still, jouk jounen jodi a, k ap griyen dan avè m, lè yo wè m, k ap montre m ke yo kontan wè m, k ap fete avè m, pou m sòti yon sit, Nou anpeche m fè piblisite pou sit la. Depi s on bagay mwen lage de sit lan, nou ripòte l, nou flag li pou Facebook ka retire l. Poukisa? Kisa m fè nou? Hein? Poukisa w pa itilize tan w, itilize platfòm sa pou fè tankou m? M s on single mom. Mwen gen yon, m pa ka di m gen 3 timoun sou responsablite m sèlman, men m gen dwa di m gen yon popilasyon. M pa monte sou Facebook pou m ap fè dyòlè, pou m ap di men kiyès mwen ede nan peyi m, men kiyès ki sou kont mwen, men m gen yon popilarite moun ki sou kont mwen. Lè nou fè sa, e pa sèl mwen nou fè mal, men se tout moun ki gen espwa sou mwen yo nou fè mal. Biznis mwen potko ouvè, chak jou yon pakèt ipokrit ap mande m Irène kilè website la ap sòti. Ou konn poukisa yo te konn mande m? Pou yo te ka jis monte sou website la al fè tripotay, al gade kisa mwen gen pou vann, kijan website lan design, kisa mwen pote nan sur le marché. Se pou sa yo t ap mande m kilè sit la. Vrèman, menm moun sa yo ki te konn ap nwi m, ap mande m kilè sit ap sòti a, ou panse se sipòte yo ta pral sipòte m? Non, se tripotay yo te konn bezwen fè. Se tripotay yo te konn bezwen fè. Voye lòt moun sou sit la al tcheke. Oh men a sa manzè ta pral sòti a wi. Men sak ta pral fè bri a wi. Yo pap sipòte vrèman vre. M sòti avèk de seri de mayo. Moun ki nan alantou m. E pa konnen m pa konnen kisa yo di. Yo pap met on mayo ki gen foto Irène ap mache nan lari. E pa konnen m pa konnen kisa nou di. Hein? Ban m di nou on bagay. E Etazini, konbyen eta l genyen? Konbyen nasyon k ap viv nan Amerika? Konbyen moun k ap viv nan 50 eta yo? Hein? Atò w panse si ou menm lè w deside ou di m p ap sipòte fi sa, si m achte yon bagay nan men l, m a fè l fè lajan, m a fè l gen mwayen pou l manje, pou l fè makèt, pou l teke pitit li, mwen p ap sipòte l. Li pral vin ouvè kò l sou mwen. Li pral vin fè enteresant sou Facebook la la, sou mwen. Ban m di w, si ou menm k ap ri avè m, k ap manje avè m, k ap bwè avè m, nou t al nan menm lekòl, swa nou te fè yon katran high school ansanm oubyen yon katran kolèj ansanm, si ou menm ou di ou p ap sipòte m, sa se nan ou menm. Gen yon Bondye nan syèl la. Bondye ap voye moun. Bondye ap voye moun ke m pa t panse, ke m pa t espere pou vin sipòte m. Ou konprann mwen? Anyen pa deranje. Gen moun mwen sipòte, gen moun mwen bay push, gen moun mwen ede avèk biznis pa yo. Menm on fwa yo pa pataje biznis pa m. Gen moun ki di yo pral achte yon bagay, yo dekouraje moun nan, yo di, oh oh, kisa w pral òdè nan bagay isit sa? E pa rive pawòl yo pa rive sou mwen. Men ki kè nou genyen nou menm, nou menm Ayisyen, nou menm pèp Ayisyen. Gade eta peyi nou. Pa gen anyen nou di, pa gen anyen nou eseye fè m k ap etone m. Paske m wè eta Ayiti. Kiyès ki mete l eta sa? Nou menm, nou menm pwòp nasyon an. Nou mechan. Nou pèsekite m nan tout fason. Men, depi se mwen ki reyaji, se mwen k mechan. Se mwen ki pa edike. Se mwen ki yon enbesil. Nou ka fè m sa nou vle. Men mwen menm m pa fouti reyaji. M pa imen. M pa gen san k ap koule nan venn mwen. Nou gaspiye tout kòb, nou mache mande prete kòb. Nou pran eskont, nou rantre nan sòl. Nou pran avyon moute Ayiti pou n al fout mwen maji. Kounye a nou rele m dyab, nou rele m fè. Paske Ayisyen an, lè yo wè yo fout ou maji twòp, yo pa ka touye w, kounye a se ou k vin dyab pou yo. Nou fè ti pil gwo pil. Nou ban m maji single, n ale pou kont nou, n al an gwoup. Ti mari pa moute, ti mari pa desann. Men kounye a, chak sa m poste, chak sa mwen pataje, m pa tag non pèsòn, m pa anmède nou. Lè m pataje yon bagay, m annik pataje l nan paj mwen. Èske m tag non w? Èske m di w ede m fè piblisite? Si m bezwen yon moun fè piblisite mwen, m chèche Pè Jojo, m chèche Ralph Douce, m chèche yon moun m ka peye yon 200, yon 300, yon 400, yon 500 dola pou fè piblisite mwen. M pa mande w fè piblisite pou mwen. Èske m anmède w? Nan ki kondisyon ou menm w ap led anmède m? Ou pa vle m viv? Lè maji nou pa rive sou mwen? Lè New Jersey pa pase pran Long Island pou al fout mwen maji? Lè New York pa al Ayiti pou al vann mwen a bann sanprèl? Kounya la se Facebook n ap plede ripòte tout sa m poste. Li lè li tan pou nou kite m an repo. Mwen gen yon vi. Mwen gen yon fanmi. Mwen gen etranje ki gen espwa m pou m lonje men ba yo. M ap di nou sa. Li lè li tan pou nou kite m an repo. Paske l p ap bon pou nou. Li p ap bon pou nou. Mwen sèmante 7 fwa 77 fwa anvan pou nou ta tiye m. Bwouklin ap pran dife. M pa ka di Bwouklin sèlman non, paske gen nan nou k pa ret Bwouklin. M mèt di Amerika ap pran dife anvan pou nou ta tiye m. Amerika ap tounen chabon. Paske timoun mwen yo pèdi papa yo nan move kondisyon, mwen m p ap bay piyay sa. Se sèl mwen yo gen. M p ap bay piyay sa. M p ap yon viktim pou granmesi. M pa fè moun. M pa atake moun. M pa anpeche moun manje. M pa anpeche moun kaka. Piga moun anpeche m fè sa m ap fè a. N ap griyen dan nan figi m, n ap ponyade m dèyè do m. Epi se mwen k pa bon. Se mwen k chanje. Nou, n ap pale tenten sou mwen. E m rete konsa m chanje, m ap fè stil sou nou, se sa nou panse. Non, e pa stil m ap fè sou nou. Zye m vin ouvri. Mwen vin wè kiyès ki vrè, kiyès ki fo. Mwen vin ba nou on distans. Men e pa stil m ap fè sou pèsòn. M pa santi m pi plis pase nou. M pa santi m mwen on afè. M pa gade moun sou aparans. M pa desann moun. Si w wè mwen te konn konsa avè w, nou on ti jan vin konsa, se on defo m wè lakay ou. M pa renmen moun ipokrit. M pa renmen moun e se ou, se pa ou. Se pou rezon sa w gen dwa wè m fon ti ekate w. Ok? E pa stil m ap fè sou ou. Se pa chanje m chanje. E pa foli limena m genyen. E pa foli gran fanm mwen genyen. E pa mwayen m gen, m genyen pase w. Non, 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 non. M jis pa vle on enèji negatif nan antouraj mwen. Sa k vle avè m a tout kè yo, pozitivman, n ap pouse pou pi devan. Sa k panse k ap ri nan figi m epi k ap ban m kout kouto nan do, non. M p ap kenbe nou. Nou p ap fè wout la ansanm. Ok? Paske m vin rekonèt kiyès nou ye. Gen nan nou la m wè k ap hang out ansanm, manje ansanm, pa al fete ansanm, e ri m ri nou. E sa k fè m pran menm avè nou. Paske len konn ap pale lòt mal. E mwen menm ki konn ap kouri dèyè nou. Ok? Mwen konn ap kouri dèyè nou. So lè m wè n ap fè makak sa yo, ap fè videyo, tèt a tèt, ap pale tenten. My girl, my this, my that. M ri nou. Irène pa fake. E sa k fè nou gen pwoblèm avè m. M twò vrè pou nou. M twò dirèk pou nou. E mwen fenk kare monte dèyè kamera m pou m denonse nou, pou m fè nou pase lèd. Depi se moun ki te nan antouraj mwen, ki t ap manje, ki t ap bwè avè m, jounen jodi a m konnen k ap chèche fè m mal, k ap pale m mal, k ap ban m maji pou biznis mwen pa mache, pou malè rive m, se swa pou machin mwen chavire avè m, oubyen pou m al dòmi pou m pa leve, oubyen pou whatever sa n ap fè sou mwen ki mal, whatever yon balèn nou limen an, kit n al devan Afriken, n al devan Jwif, n al devan whatever nasyon l ye a, n al nan abitasyon nou, n al rale m nan glas, whatever sa nou fè a, m pap gen pitye pou nou. Yep, m pap gen pitye pou nou. Paske m bezwen konnen poukisa rayisman sa yo. M bezwen konnen kilè n ap kite m an repo. M bezwen konnen kilè n ap sispann. M bezwen konnen kilè n ap bay vag, kilè n ap ban m legen, kilè n ap reyalize ke m pa yon ti poul. M pa yon ti poul, nou pa ka annik pase yon kouto anba kou m pou m bat. M bezwen konnen kilè n ap reyalize sa. Sispann ripòte m bay Facebook. Lè nou wè m ap pataje biznis mwen, sispann ripòte m pou granmesi. Ok? Paske m konnen lè nou fè l. Lè Facebook desann sa m poste a, lè Facebook email mwen fè m konnen tèl bagay fèt tèl jan, tèl bagay fèt tèl manyè, m konnen se yon moun ki fè l. E l pa yon etranje. Se yon moun ki konn ap ri avè m, se yon moun ki konn ap sòti avè m, se yon moun ki konn ap fete avè m, se yon moun ki konn ap manje bwè avè m, se yon moun byen petèt ki menm konn kouche sou kabann mwen. K ap ban m kou sa yo. Yo wè w. Yo wè w. M ap mande nou gras. M ap mande nou gras paske m pa kapab ankò. M gen 2 timoun san papa pou m viv pou yo. M gen 2 timoun ki bezwen m. M ap kondi. Nou tire sou machin mwen. Vit machin mwen pran bal e wè nou wè. Kisa m fè? M anni ranje vit la. M anni ranje vit la. Nou fout maji. Kounye a, yon biznis, n ap plede ripòte l pou m pa fè piblisite, sa l ye pou m pa gen kliyan. Pandansetan, se sou rezo sosyo a la, tout moun ap fè piblisite pou biznis pa yo. Hein? Poukisa nou entimide? Te kwè e fanm fou a m te ye. Premye moun ki te moute sou rezo sosyo avèk kamera kenbe telefòn, ap gouye, ap fè makak, e te mwen menm. Lè sa nou te rele m fou. Anben kounye a jounen jodi a e pa Facebook tounen yon sikatri. Nou tout fou. Nou tout fou. Nou tout swiv mwen.